Coucous. Bonsoir. Salut. Mesdames et messieurs, aktyèlman la, se depi chicken m ap manje. So kounya la pitit, gon zen mwen k ap going on, m pè wi. Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Pou jan m bouzen m oblije pè wi. Sa malad! Depi m bouzen m pa janm pè konsa non. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! I ka fè yo pale bouzen mal. Pa kòmanse tranble la a non. Paske pou dat gen nan nou k ap fè bouzen yo pa janm kenbe nou. Kijan i ka fè yo kite yo kenbe l? Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen se ou se fanmi kouman e pa nan bagay la ou ye sèt grann fanmi. Men nèg sa pa timoun non. Exact le garçon! Pale mwen sa! Li gen lap viv lontan. Mezanmi, m sezi wi. M sezi. Ah! Sanble m al kite bouzen wi. Oh! Kanpe la, kanpe la. M pa anvi kite non. Just paske yon bouzen tonbe sa pa vle di pou tout bouzen tonbe non. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke tye. Sa n panse? N ap avanse toujou nan sa n ap fè a? M konnen w la anba videyo a la ou bouzen. Pa vin pran pòz ke w pa bouzen, ou bouzen. Yo poko kenbe w besti. N ap avanse toujou? E mwen m poko prè pou m kite non. Wè wè wè. Mezanmi! M sezi! Mwen menm, yo t ap tiye m. Nèg la t ap tiye m. T ap di se pa mwen. Vòlè. Menm si te gen prèv, se pa mwen. Lwa je chèch la e nan tèt mwen l danse. T ap di se pa mwen. Epi pou dayè tou, manman moun pa t koupe lonbrit moun pou yon sèl moun. Yo koupe l pou tout moun an jeneralman. M sezi wi. Ika, m ap priye pou ou besti. Lòt bouzen yo, ann priye pi fò. Yo kòmanse atake nou, youn pa youn. Nou sipoze priye. O non de Jezi.